Les sept points parfaits. Donk nou konnen 7 se chif de la perfection li ye. Salut, salut, salut à tous. Byenvini ankò yon lòt fwa nan yon nouvèl videyo. Jodi a mwen vle pataje avèk nou yon astis matematik pou devine laj yon fi. Donk mwen di laj yon fi, se pa fòseman laj yon fi, men se laj tout moun. Donk mwen di fi, se paske nan koutim pa nou, sitou an Ayiti, e bon, pandan m di an Ayiti a, e jodi a m mande yon brezilyèn sa, li di m wi, li isi tou, se yon kesyon dedikasyon. Donk, nou konnen an Ayiti, bon, m p ap di an Ayiti ankò, nou konnen ke nou pa ka mande yon fi laj li konsa. Donk, si w pa alèz tout bon vre avèk moun nan, ou pa ka mande l laj li. Men neyanmwen, ou ta byen renmen di l sa ki sou kè w lan, men ou pa vle pran nan zokiki. E anplis, ou pa ta renmen tou, bon, petèt moun nan swa l pli gran pase w, etsetera. Donk, jodi a nou pral wè ansanm les 7 points, les 7 points parfaits. Donk, nou konnen 7 se chif de la perfection li ye. Alò, nou pral wè les 7 points pou ke nou defini, oubyen pou nou devine pafètman laj yon fi san ke nou pa mande l pandan n ap jwe avè l. E jis avan ke ou poze moun sa 7 kesyon sa yo, donk ou menm, m ap mande w pou ale silteplè abòne a chanèl mwen an pou mwen, e answit aktive klòch notifikasyon pou w ka resevwa tout nouvèl videyo ke nou va gen pou nou poste. Konsa, w ap sipòte m e w ap ankouraje m, w ap fè kè m kontan pou m ba w videyo, ba w plezi, enfòme w, etsetera. Ann ale la! An nou pran yon plim pou n gade kòman sa ye. Imajine ke swa w ap chat avèk moun sa pa telefòn oubyen moun sa nou rankontre nou menm kote. Donk, si ke nou rankontre, pran yon plim, pran yon fèy. E si ke nou de lwen, ou ka chat avè l, poze l 7 kesyon sa yo, epi rezilta pafè. Donk, ou menm avè m, an nou pran yon plim pou nou verifye 7 etap sa yo ansanm ansanm. Etap 1, di l pou l miltipliye laj li pa 5. Donk, ou menm, ou pa konn laj lan. An nou pran yon egzanp de laj. Ou pa konn laj moun nan non, men nou menm la, n ap pran yon egzanp pou nou fè sa avè w epi pou nou ba w rezilta. Ou menm w ap swiv pwosesis lan pou w ka jwenn rezilta ke ou menm ou bezwen an. An nou pran pa egzanp 25, laj 25. Kòmsi moun nan ta gen 25 an, pa egzanp. Epi moun nan gen 25 an, li pran laj li, bon, ou di l pou l pran 25 an lan, miltipliye l pa 5. Donk, si ke w pran 25 miltipliye pa 5, l ap ba w 125, nèspa? Etap 2, di l ajoute 8 a rezilta ke l te jwenn nan, ki se 125. Alò, lè w gen 8 plis 125, l ap ba w 133. Donk, m fè l pou m ka swiv rezilta yo, e konsa pou n ka jwenn konklizyon an ansanm. Etap 3, di l pou l miltipliye rezilta l jwenn nan, pa egzanp, ki se 133 pa 2. Lè w miltipliye 133 pa 2, l ap ba w 266. E pou etap 4, di l pou li soustrè 6 nan rezilta ke li te jwenn nan, ki te 266. W ap soustrè 6 nan rezilta a. Donk, si w soustrè 6 la ladan l, l ap ba w 260. Senkyèm etap, se miltipliye rezilta l jwenn nan pa 10. Li te jwenn 260, l ap miltipliye l pa 10. Lè l miltipliye 260 pa 10, l ap egal a 2600. Pa bliye se chak rezilta ke w jwenn, epi ou miltipliye l, ou fè l miltipliye l pa yon lòt chif oubyen yon lòt nonb. Nan etap 5 lan, mande l ki rezilta li jwenn. Nan etap pase yo, pa mande l anyen non, sof jis di l miltipliye rezilta l jwenn yo pa chak nonb ke w ba li. Men nan etap 5 lan, di l ki rezilta w jwenn. Epi li menm l ap di w li jwenn 2600, pa egzanp. Pa egzanp, e nou menm nou pran laj, nou pran 25 kòm laj egzanplè. Etap 6, jwèt pou ou kounye a, pran rezilta ke li ba ou an, e mwens li avèk 100, mwens 100 ladan l, anfèt. Mwens 100 ladan l. Nou te genyen 2600, ou mwens 100 ladan l, l ap ba w 2500. Ok, guys. Etap 7, ki se letap pafè, 7. le chiffre de la perfection. Donk, jwèt pou ou toujou, w ap pran rezilta ke ou jwenn nan, ou divize l pa 100. E si l pa ba w 25, e dislike videyo sa. Oubyen kòmante anba videyo a, di m Max ou voye vant ou. Kareman. Se li k ap pafè, se ki pral ba w rezilta pafè sou sa ki rele a laj moun sa. Si w suiv tou le 7 etap sa yo, se yon garanti pou ke ou jwenn laj moun nan. Menm lè w pa di l, ou gen dwa fè sa an kachèt, san ke w pa di moun nan anyen. Ou gen dwa tou di l, fè l, epi ou di moun nan, a, men m konn laj ou. Oubyen, men ki teknik m itilize pou m konn laj ou, etsetera. Donk, jan ke w vle. Mèsi, mèsi, mèsi a tout moun ki gade videyo sa jiska la fen. E pa bliye kite yon like pou mwen ki ap fè m plezi mwen menm. E abòne, abòne a chanèl la pou ke nou sipòte mwen nan sa ke mwen ap fè a. Donk, ale, abonnez-vous, abonnez-vous, epi aktive klòch notifikasyon pou ka toujou resevwa chak videyo ke nou va lage. A la pwochèn nan yon nouvèl videyo.